Salut tout moun, se toujou menm vokal la, Almando. Jodi an mwen pote yon nouvo videyo pou ou menm ki sou chanèl YouTube lan e ou menm ki pa sou chanèl lan tou, mwen garanti ou wap pèdi videyo ke nou gen poste sou chanèl sa, ok. Videyo jodi an nou pral montre w kòman ou kapab kache enfòmasyon pèsonèl ou sou Facebook, nimewo telefòn ou, moun ou zanmi, adrès ou, tout bagay nèt, story ou, kòman ou kapab kache enfòmasyon pèsonèl ou sou Facebook. De jou an jou, nou wè Facebook la ap pi dejenere, men gen opsyon pou kache kèlke enfòmasyon pèsonèl ou, ok. Si ou deja renmen videyo a, like, kite yon kòmantè, di sa ou panse. E si toutfwa ou ta vle m fè yon videyo pou ou tou, ou mèt di m sa nan yon kòmantè epi m ap fè ou repons, ok. Pataje videyo ak zanmi w, avèk fanmi w, paske se pou ou n ap travay, se pou ou n ap pote pi bèl videyo, ok. Kisa n ap fè? Nou prale sou Facebook lan la. Facebook n ap itilize a menm. Nou prale sou li. Lè n rive sou Facebook lan la, nou prale nan paramèt. Paramèt Facebook la nan 3 ti ba la. Ok. Lè n rive nan 3 ti ba la, gade. Li di nou konsa ke paramèt e vi prive. Paramèt e vi prive, kisa n ap fè? N ap peze paramèt e vi prive a. Nou prale nan paramèt e vi prive. La, nou prale nan rakousi de konfidansyalite. Rakousi de konfidansyalite, n ap peze li. Ok, lè n fin peze li la, konsa, w ap wè ba nou paj sa konsa la. Swiv avèk mwen, pa bliye abòne nou. Ok. N ale, e m pral chèche l pou nou. Ok. Li di konsa ke n ap pran dènye a la. Li di voir d'autres paramètres de confidentialité. Ok, lè n rive la, li di vérifier certains paramètres importants. Ok. La, li di konsa, vote activé. Qui peut voir vos futures publications? Sa vle di, piblikasyon w pral lage a, kiyès ki kapab wè l? Wè la, la nan ti sin nan la, si m peze l la, li ka ban m piblik, li ka ban m tout moun nèt. Si m vle mwen menm, m ka mete l pou pèsòn, m ka mete l pou piblik. Ok? Apre sa, dezyèm nan li di konsa, qui peut voir les personnes, pages et listes que vous suivez? Sa vle di moun w ap swiv yo, paj w ap swiv yo, li mande w kiyès ki kapab wè l. Ou wè si w peze la, li ba w piblik, pa m nan la lan piblik, mwen menm m mete l moi uniquement, ami sauf. Ou wè la, peze l, ou peze plis lan la, li di w konsa, moi uniquement. Ou peze moi uniquement rapid, ou menm sèlman k ap wè kiyès ou kapab wè sou Facebook. Li di ankò, qui peut voir vos stories? Ok, nou peze li la. La li di w piblik, ami et contact, ami, pèsonalize. Pèsonalize a, m kwè se ou menm menm ki pral mete moun ou vle a. Ok, mwen menm m mete l pou ami. Ok, la li di w modifier rapid. La li di w ankò, qui peut voir vos contenus à la une? Ok. Ou wè la, se ami sèlman. Mwen menm m kapab mete l pou piblik. Sa vle di tout piblik kapab wè sa m ap mete, tout bagay m mete an liy. Ok, m peze ok a la. Yo di w, qui peut envoyer des invitations? Bon, sa a bon nèt. La, yo di w tout lemonn kapab voye yon envitasyon ba w, tout moun. Depi moun nan ekri non sou Facebook, li kapab ekri non. Men si w vle se zanmi ou ki kapab voye yon envitasyon ba ou, ou kapab peze amis et les amis. Ou kapab peze li. Ankò, yo di w, qui peut voir votre liste d'amis? Sa vle di moun ou zanmi yo, moun ou zanmi sou Facebook yo, èske lòt moun kapab wè l? La, mwen menm m te gentan peze moi uniquement. Sa vle di ke yon moun kapab al tcheke sou paj Facebook mwen an la, Almando Parilus, ou p ap wè okenn moun ki zanmi m. W ap wè paj la blanch. M konseye ou menm ou fè l. Ok. Yo di ankò, qui pouvez-vous trouver à l'aide de l'adresse email que vous avez fournie. Sa vle di kiyès ki kapab wè adrès ou, tout bagay. Wè la, mwen pa mete tout le monde, m mete mwa inikman. Rapid la, tout bagay ok. Li di ankò, qui pouvez-vous trouver à l'aide des numéros de téléphone que vous avez fournis. Sa vle di, nimewo gen tout sou telefòn ou an, yo mande kiyès ki kapab wè li sou Facebook. Bon, m kwè sa se yon bèl bagay li ye, paske moun nan gen dwa ekri w pim nan dosye entèl wi, dat m ap ekri w sou Facebook, m pa janm ka jwenn ou, ebyen, m pran nimewo w la. Bon, kanmenm se yon mank de respè, m kwè depi w gad videyo sa, sa fini jodi a. La ou peze, pa m nan te tout lemond, mwen menm m peze mwa inikman. Rapid la, li gentan bon. Ok. Yo di w voulez-vous les moteurs de recherche en dehors de Facebook afficher votre profil. Mwen menm, pa m nan te otorize les moteurs de recherche en dehors de Facebook et afficher votre profil. Ok, sa vle di ke tout paramèt ou a la, konfidansyalite ou a, li gentan update, li gentan an sekirize. Nenpòt moun pa ka wè nimewo telefòn ou, nenpòt moun pa ka wè sa ou mete, nenpòt moun pa ka wè ak kiyès ou zanmi. Sa vle di ke paramèt ou la li sekirize nòmal. Se te Almando ki te pote yo videyo sa pou ou. E nou gen lòt videyo n ap poste sou chanèl la. Nou deja di w mèsi dèske ou menm ou gade videyo a. A la prochèn pou yon lòt videyo.